Nou di bonjou a tout moun pandan ke nou sou 30èm vandredi. Sa nou enfòmasyon k ap bay la. Nou sou 30èm vandredi kominotè nan pati netwayaj e kiraj kanal la. Jodi a ankò nou remobilize pou nou kapab fè moun yo konnen kanal la p ap kanpe. Anpil men yon sèl objektif la, se pa yon jwèt ke l ye. E n ap avanse avèk pwojè kanal la pandan ke nou rive nan pozisyon pou nou wè kijan n ap fè pou nou kenbe pwomès la. Si n ap gade tèt kanal la la pou rive nan pwent baraj la, e se yon bagay ki vrèman mande yon bèl reparasyon, yon bèl netwayaj, yon bèl kiraj pou nou kapab arive prè nan jou k ap vini yo la pou pèl ekskavatris la avèk tout yon konpaktè mekanik, avèk yon kamyon, avèk kominote a pral mete men ansanm pou nou wè kijan nou kapab fè pou nou arive prè nan lide pou nou mete dlo a nan kanal la, pou nou kenbe pwomès nou ki se sezon pwa a p ap pase konsa. Sèt fwa si Abraham di sètase, komite kanal la di sètase, e Hope for a Village li menm, m pa wè ki mo m ka di ankò, di sètase, CADEV ki se komite dyaspora tou di sètase, fòk nou mete men ansanm avèk tout dyaspora yo ki pral kontribiye pou nou kapab reyalize si bèl travay sa, pou nou leve defi a ki se mete dlo nan kanal la, yo tout di sètase pou nou kapab ansanm avèk PDG Mistraïn e Hope for a Village pou nou kapab mete dlo a nan kanal la. Nou di mèsi a tout moun ki toujou panse avè nou, ki fè ke jiska prezan nou kapab rive kote ke nou ye la. Men travay la poko fini, travay la se antame nou fenk antame l, n ap mache avè l pou nou kapab wè kijan n kapab fè pou nou mete dlo a ladan l. Avèk anpil men yon sèl objektif, n ap arive. Nan jou k ap vini yo la, nou gen pou nou mennen yon pèl ekskavatris avèk yon konpaktè mekanik, avèk popilasyon an, avèk yon kamyon ki pou kapab fè dlo a vini la, pou nou leve gran defi sa a, defi ane a ki se mete dlo nan kanal Côte de Fer Pasèl. E si n ap gade la, m ap pran direksyon tèt kanal la, pou nou kapab ale, pou nou kapab montre moun yo de kwa il saji vrèman. Lontan sa se kote dlo a te konn pase pou ale nan 2 seksyon, 3 seksyon. Dèyè simityè e Côte de Fer e Pasèlen. Dlo a te konn alimante espas sa yo pou kapab awoze, pou pèmèt ke moun yo kapab jwenn posibilite pou yo fè jaden. Jounen jodi a la, Pè Selòm, Matyas, Toto, Gito, nou tout nou vini ansanm avèk Senplis Galbè, Milri, nou tout nou vini la, nou di, n ap fè premye pa sa, kòm nou te fè l premye jou ki se te le 13 me 2025, tout moun nou 7 te vini, enben jodi a ankò nou retounen pou nou kapab di wi, nou santi nou prèske prè pou nou kapab fè gran rèv sa tounen yon reyalite ki se mete dlo nan kanal la. Espas n ap gade a la, se prèske tèt kanal la, nou prèske rive nan tèt kanal la. Pou moun ki konnen l deja ap gentan wè, men pou moun ki pa konnen l ap di ki kote nou ye la. La a nou nan Gabyon, nan tèt Gabyon, nan Kafou Wayal, e Pasèlen, pou nou kapab montre moun yo egzakteman kote nou ye. Sa se netwayaj ki fèt pandan jodi a la. Mesye yo ap avanse, Pè Selòm ap avanse avèk gwoup yo, avèk komite a, nou vini, nou fè premye pa a pou nou di moun yo travay la, li pa enposib, nou kòmanse. N ap tann rès kominote a, n ap tann mouvman lajan an tou, paske lajan an, e m pa kache di nou, si se pa Hope for a Village, e nan kesyon manje, jounen jodi a la nou t ap gentan dekouraje. Paske se vre, se pa yon travay peyan, men, e menm lè se yon bagay kominotè, nou pa vrèman gen danre ase pou kapab fasilite nou kenbe popilasyon pou nou kapab travay. La se nan tèt kanal la, sa se kote dlo ap pase an premye, sa se pati ki pral desann pou ale a. Nou kòmanse netwaye l, n ap goumen pou nou wè nan jou k ap vini yo, avan pèl ekskavatris la vini, pou espas sa gentan netwaye, lè dlo a lage pou nou rele anmwey, men dlo a nan kanal la. E se sa k fè nou vini la a, avèk anpil kontantman pou nou montre moun yo kijan sa ye. Sa se ansyen basen wayal, se moun ki te konnen l la, se la basen an te ye. Men divèswa a la, ki nan pwent lòt bò a la, sa se la basen an te ye, tout espas sa se la dlo a te konn fè yon gran basen. Dlo a finalman pèdi wout li, e dlo a finalman pèdi destinasyon l, e li rete ap gaspiye nan rivyè a, e nou menm nou di non, sètase, fòk nou mete dlo a nan kanal la. Se sa k fè ti videyo sa nou fè l, se nan lide pou montre w, pou mete w okouran de sa k ap fèt la, men dlo a nan, k ap gaspiye nan rivyè a. Nan jou k ap vini yo la, nou gen pou n fè yon travay pwovizwa. E travay pwovizwa sa a, li p ap kenbe pandan twò twò lontan, men fòk nou fè l pou nou kapab remete vi nan kanal la, pou fè moun yo konnen ke dlo a, e wout li se kanal la. Depi dèzane, depi dè deseni, wout li se kanal la. Rivyè a se lè l konn fin plen, rès dlo a konn ale nan rivyè a. La si n ap gade, men dlo a. Men dlo a k ap gaspiye, men ni. Men dlo a k ap gaspiye la nan rivyè a. Ok. Sa se dlo a, si n ap tande bri dlo a. E bri sa n ap tande a, lè tyò egziste, te egziste, Se prèske menm bri sa nou konn ap tande tchò, k ap tchò, tchò. Ok? Sa vle di men dlo a, nan jou k ap vini yo la, nou gen pou n fè dlo a pran direksyon la, l ap pran direksyon espas sa a, pou li ale, pou li ale nan kanal la pou alimante, pou alimante, pou alimante e tout bouk la anba la pou kapab pèmèt ke moun yo kapab refè jaden yo, remete vi, pou bay posibilite pou timoun yo grandi byen, pou yo jwenn sifizaman de vitamin, sifizaman deleman pou yo kapab nouri kò yo. E konsa n ap di mèsi. Nou men di mèsi a Hopeful Village, mèsi avèk PDG Mistrain, mèsi avèk Roland Théodore, yon gran potorik gason ki se yon moun Kòtdefè pa adopsyon,